Bonjour, merci frè Raphaël. Non mwen se Dety Mel Lafleur. Mwen etidye nan l'Université de Pennsylvania State University. Mwen se yon enjenyè mekanik nan sosyete Amerik la. Mwen gradye aprè 4 an. Donk, mwen kontan pou m la avè w. Mwen leve nan yon fanmi de 6, 8 pèsòn. Papi avèk manmi Esther fè 6 timoun. Donk, mwen leve nan yon gran fanmi. Depi lè m ap leve m piti, m jwenn papi m avè m, mwen jwenn manmi m avè m. Se yo menm ki baz edikasyon m. Donk, pandan m ap grandi, papi se yon papi cheri m li ye. Non sèlman li edike nou, men li montre nou sa k rele lamou, li montre nou sa k rele jwe, li montre nou sa k rele agir dans le social. E li fè travay li antanke papa pou l voye nou tou lè 6 al lekòl e pou n reyisi. Si m kapab yon enjenyè jodi a aprè le Senyè, se akoz de papa m. Donk, yon timoun ki te leve, papa l te kite l, oubyen papa l pa t fè ka de li, jodi a l pa t ap menm parèt menm, e si l te parèt, li te ka fè gwo deblozay. Sa vle di pou ou menm se pa yon big deal pou papa w pran egzanp o milye de yon fòmasyon. Non, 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 sa pa. Sa vle di sa pa deranje lespri w menm. Non, li pa te ka deranje lespri m. Premyèman, mwen leve a papa a. Ok. Mwen abitye a papa a. Ok. Mwen jwe a papa a. Mwen konn papa a. Ebyen. Epi, m pa yon timoun. Sosyalman palan, entèlektyèlman palan, mwen pa yon timoun. Donk, ou konn sa papa w pa gen dwa fè w, ou konnen sa l ka fè w. Oh, sètènman. Ok. Oh, montre yon pozisyon, se pa yon afè two, two lou. Paske mwen leve nan sosyete amerikèn. E youn nan konfli yo genyen, se ke kiyès k ap edike timoun yo seksyèlman palan? Èske se paran yo, fanmi yo, oubyen èske se lekòl la ki dwe fè l? Lekòl yo ap batay pou yo fè l. Lè m leve lekòl, m jwenn yo vini avèk kou pou yo edike timoun ki nan sizyèm ane, timoun ki nan setyèm ane, timoun ki pa nan gwo laj, menm timoun ki poko menm fòme menm, yo fè kou a nan klas la, yo montre w diferan pozisyon. Lè yo montre m diferan pozisyon, m al lakay mwen, m kwè m t ap fè swa senkyèm ane oubyen sizyèm ane lè sa, ou, ya, anviwon tan sa yo, m al lakay mwen, m eksplike manman m sa yo fenk sot aprann mwen lekòl Etazini. Donk, edikasyon seksyèl la, se pa yon bagay ki nouvo, se pa yon bagay ki, Oubyen ki hors de sosyete a, kòmsi sa pa dwe fèt, etsetera. Donk, lè yo fè edikasyon seksyèl, yo fè l nan sans pa yo. Lekòl la, e tout sa yo te gen ladan l, ou ka imajine y ap montre yon timoun sa nan lekòl li, san konsantman paran l, san konsantman paran l. Epi, yon moun ki konseye konjigal, li vini, li montre legliz li, ke li grandi avèk, li montre, li ankadre, l ap montre tout sa, li gen kalifikasyon pou l fè l. Moun yo menm kalifikasyon nou, yo nou pa t konnen. L ap montre yo sa, epi sa se yon eksplozyon. Bon, èske se yon pwoblèm? Pi wo estatistik pou moun ki pa gen fanmi tankou papa kite kay yo, se pou lè nwa. Pi wo abòsyon ki genyen, se pou lè nwa. M pa gen dokiman yo avè m, men si w al fè rechèch, ou se yon moun ki vle konnen plis, w al fè rechèch, w ap jwenn se lè nwa Ozetazini ki plis gen papa kite kay yo, epi manman ap leve timoun yo pou kont yo. Sa fè w ap wè lè nwa Ozetazini gen anpil diferans ant lasosyete nwa e lasosyete blan Ozetazini. E bak pou kòmantè moun nan te fè a, ke lè blan so pli womantik. Yo jwenn papa yo, manman yo anndan kay, leve avèk yo, e poutan lè nwa, anpil fwa, yo fè pitit jèn, epi papa a kite. E mwen menm m te leve nan yon lekòl kote ke m te wè fi ki ap vin ansent, antre anndan klas, tou ansent. Papa kite avèk jèn fi m te konn jwe de spò, paske m te yon spòtif anndan high school mwen, jèn fi yo, yo gen mennaj yo, yo ansent, papa kite, se konsa l te ye, e lekòl mwen te domine pa la race noire. Ok. Se enpòtan. Donk ou ka wè diferans lan, men premye lanmou, premye ideyoloji, premye nosyon de l'amour de yon bòn fanmi, mwen jwenn li lakay nou a. Poukisa? Mwen gen yon papi konsa, mwen gen yon manmi konsa. M pa konn si w sezi. Donk sa vle di sa se yon etid an pwofondè k pou fèt. E sesi, m poko fini avèk etid la. Ok. M pale sèlman 2 pwogrè. M gen 12 ke w dwe genyen nan yon maryaj. Wow. Maryaj pa pou detwi. Maryaj se pou le progrès de l'un et de l'autre. Ok. Dakò? M ap pale de romantisme conjugal. M poko pale de sa. Se apèn m te touche kèlke pwen. Apèn. Dakò? Fò moun yo konn sa k romantisme conjugal. Epi tou, youn nan bagay ki genyen, Pastè Amel Lafleur, ki se yon ipokrizi de nos côtés, m pa konn si se jan madmwazèl Dendy ap di l la, se o kote dè nwa. Moun nan sa l ap pratik l ap fè a, l pa vle tande yo fòme l sou sa. Se menm jan w t ap eksplike ke nèg la gen dwa pral nan relasyon a madanm ni, epi l di, cheri etèn limyè a non. Wi. Sa vle di, si l gade l peche, oubyen si l gade l gen pwoblèm, ou pa dwe, se yon pwoblèm. E monn pwotestan nou an pa fòme. Moun nan pral nan relasyon a madanm ni, li etèn limyè. M pa konn si w konprann. Li nan yon chanm fème. Kòmsi ou konn gen moun ki marye, mari a pa ka rantre al benyen a madanm ni. Non. Se pa yon wont. Se pa yon wont. Ou pa bezwen fèmen limyè a. Ebyen vwala. Ebyen kounye a la sa se edikasyon pa w ki bay sa. Se edikasyon k pral montre moun nan sa, men nou sòm okouran nan sosyete nou an. E jiska prezan, jounalis Raphaël, gen moun ki marye gen 5 an, 6 an marye a, madanm nan pa alèz pou l rete ni kò devan mari l. Et. Bon, finalman, mwen menm se fòmasyon sa m ap fè anndan legliz. Ou konprann? Madanm nan pa alèz pou mari a wè kwis li anndan chanm. Anndan chanm prive, wi. Prive, wi. Donk, où est le romantisme du mariage? Donk, mwen menm, m p ap travay pou fè sosyete a wont. Non. M ap travay pou m konstwi yon sosyete nan nivo pa m. M pa konn tout bagay. M ka fè yon erè. Men lespri m trè pozitif. Ki moun ki pa fè erè? Petèt, m pa t panse kote m te objektive m nan, se te fè le byen. Men m pa t panse si gen moun ki t ap deranje. Dakò? Donk, ankò, je m'excuse pour le dérangement, mais la formation reste et demeure ce qu'elle est. Voilà, deux points seulement abordés. C'était, ou te wè, les raisons d'être du mariage. Raison d'être du mariage, c'est pour le progrès. Ok, la romance dans le mariage et différents types de romance. Anpil presizyon fèt, e kite mwen di pastè Amel Lafleur mèsi, e m panse l gon mo, e madmwazèl Dutty ki te reponn a envitasyon espesyal sa a. M ap kite nou pou nou bay mo espesyal. Wi, madmwazèl Dutty, èske. N ap bay les femmes d'abord. Les femmes d'abord. Bon, se te yon plezi pou m te ka la avèk nou. Mwen vle di an konklizyon ke si mwen menm mwen kapab yon jèn fi reyisit, dabò se le Senyè, se papa m, mwen leve nan mitan yon, nan high school, nan mitan la ras nwa domine, e m te gentan esplike sitiyasyon an. M al nan kolèj nan mitan gason blan, mwen soti avèk tout kretyente m, mwen pa ansent, mwen kenbe chastete m, mwen antre nan kolèj, mwen fè katran nan jeni, tout antouraj mwen se gason, e m pa pale de gason ki gason senp, gason k konn panse, gason ki konn, ki gen mwayen, ki gen, ki byen ekipe nan sosyete a, ki anviwon laj mwen. Mwen pale avè yo, mwen kowòdine avè yo, mwen soti, pa gen youn ki touche m. Donk se yon edikasyon k fèt, se yon travay ki fèt, e papi m tèlman cheri m, li montre m kòman tout sa dwe ye, kòman pou m pale avèk yo, kòman pou m aji, kòman pou m konprann yo, e kòman pou m travay nan sosyete a, si m kapab reyisi jodi a, se gras a le Senyè, aprè sa papa m, manman m. Bondye beni. Mèsi. M renmen ajoute, sa ki fèt la ka deranje sosyete a dans le grand, men li pa deranje m, paske mwen vrèman abitye avèk papa m e mwen wè son fòmasyon li ban mwen, non sèlman sa ki an preparasyon pou le maryaj e on fòmasyon li bay dè koup marye. Donk li ka deranje lasosyete men li pa deranje m ditou. Se on bagay tou nòmal pou mwen.